Pafwa ou konn monte sou Facebook epi ou wè yon videyo ke yon moun poste, ou fin gade videyo a, wè videyo a vrèman bèl, ou di waw, videyo sa a, m ta renmen genyen l sou galeri telefòn mwen. E alòske ou pa konn kòman pou fè pou telechaje videyo sa a, mete l sou galeri telefòn ou. E pou ke w kapab toujou gen videyo sa a, ou oblije pataje l avèk yon moun. E yon fwa ke ou fin pataje l avèk moun nan, videyo a toujou rete sou paj Facebook ou. Lè w bezwen al gade videyo sa a, w ale sou Facebook ou gade l. Ebyen, jodi an, nou pral montre w kòman ke ou kapab telechaje videyo sa a, mete sou galeri telefòn ou, pou ke ou kapab gade l san ke ou pa gen entènèt. Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral montre w kòman ke ou kap fè sa de A jiska Z. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa tout moun, nou swete w byenveni sou chanèl la. Se toujou avèk anpil plèzi pou ke nou ka pote videyo ki trè enteresan pou ou sou chanèl la. E jodi an nou pral montre w kòman ke ou ka pran yon videyo ke ou wè sou Facebook, yon videyo ke ou renmen anpil, ou wè yon moun poste l, ou ta renmen mete videyo sa sou galeri telefòn ou, nou pral montre w kòman ke ou kapab telechaje videyo sa nòmalman, mete l sou galeri telefòn ou san pwoblèm. Si w deja renmen sijè a, mete yon jèm anba videyo a, e lè w mete yon jèm, sa ankouraje nou plis pou ke nou kab toujou fè rechèch vin avèk nouvèl videyo pou ou sou chanèl la. E si w poko abòne, abòne a chanèl la, e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke w pa rate, ebyen, pwochèn videyo ke n ap mete sou chanèl la. Nòmalman, pou ke nou kapab pran videyo sa ke nou wè sou Facebook, nou mete sou galeri telefòn nou, n ap bezwen yon ti aplikasyon. Ti aplikasyon sa, li pa lou, e si an ka ou pa gen espas sou telefòn ou, nou fè videyo deja kote nou montre w kòman ke ou kapab vrèman libere espas sou telefòn ou, e kòman ke ou kapab netwaye aplikasyon ke ou gen sou telefòn ou. Si toutfwa ou pa gen espas, ebyen al libere espas sou telefòn ou, oubyen al netwaye aplikasyon ou gen sou telefòn ou pou ke ou kapab gen espas pou mete ti aplikasyon sa. Nou prale sou Play Store pou ke nou kapab telechaje ti aplikasyon an. Ti aplikasyon an li pa lou. Ti aplikasyon an rele Facebook Download. N ap make l la, Facebook, la l deja make sou pa m nan. Make Facebook Download Video. Nou klike sou li la. Ebyen, nou pral pran sa ki make téléchargeur de vidéo pour Facebook. Nou klike sou li. E apre nou prale nan enstale. N ap pran yon ti pasyans pou ke enstalasyon an kapab fèt. N ap pran yon ti pasyans, li prèske fini, li a 45%. Nou wè ti aplikasyon an, li pa lou, li pran se 6 megabay, li pa lou. Li prèske fini. Aplikasyon an prèske fini. N ap pran ti pasyans. Ok, ti aplikasyon an prèske fini. Prèske fin enstale. Ok, la li fin enstale. N ap klike kote ki di ouvri. Nou klike nan ouvri. Li pral parèt la. Ok. Lè l fin klike nan ouvri, lè nou fin klike nan ouvri, nou wè kòman li parèt, entèfas la ye. Nou prale klike nan ti flèch sa la. Nou klike sou li. N ap klike sou li ankò. E apre sa, n ap klike kote ki di tèmine. N ap otorize l la. Nou klike nan otorize. N ap klike nan, nou fin klike nan otorize. Apre sa, kisa yo di nou la? Lè nou fin klike nan otorize, n ap wè Facebook monte. La, nòmalman, nou gen pou ke nou kapab make, ebyen, adrès email Facebook nou an. N ap make la, mwen menm m ap make pa m nan, ou menm, w ap make pa w la. M ap make pa m nan. M ap make pa m nan la. Make l. Epi m ap make modpas la la. W ap make modpas la ou menm nan pa w la. Make se konekte. Make se konekte. La yo mande m otantifikasyon. Sa otantifikasyon an, nou te fè yon videyo pou pale de sa. Kote ou kapab pwoteje kont Facebook a. Chak fwa ke ou monte sou paj Facebook ou, ebyen, y ap mande w pou, y ap voye yon kòd ba ou pou ke ou kapab mete. Si te, ki vle di pou yo kapab idantifye pou wè si te ou menm. M ap di pou yo voye kòd la ban mwen la pou ke m kapab gen aksè rantre sou kont mwen, kont Facebook mwen. La m pral pran kòd la ke yo voye pou mwen an. Mwen wè si yo deja voye kòd la. Alò si yo voye kòd la pou ke m kapab pran. Ok, la m kapab di se mwen menm. Ou menm si w pa t mete kòd otantifikasyon an, li p ap parèt konsa. W ap nèk ki fin make adrès email Facebook la, epi make, mete modpas la, epi l ap monte. La yo di m si te mwen menm ki konekte. La m ap di wi. Sa se yon fason ke m fè pou ke m ka pwoteje, ebyen, kont Facebook mwen pou moun pa pirate l. La nou wè l ban m aksè, ok. Mentenan mwen deja monte sou paj Facebook mwen. Nou pral chwazi yon ti videyo, nou pral telechaje l, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa. La mwen m poko jwenn videyo prèske, se foto ke m jwenn. Ok, m ap pran ti videyo sa. Videyo sa, ok. Yon fwa ke m fin klike sou videyo a, la yo di m telechaje oubyen regade. Si te gade m vle gade videyo a, m klike sou telechaje, m ap klike sou telechaje. Klike sou telechaje. Nou wè kòman li ye, l ap mache. Nou wè, n ap pran ti pasyans. E apre sa, nou pral wè videyo sa ke nou sot telechaje. Nou wè kòman videyo a ye. La, asireman, videyo a deja fin telechaje. Mentenan, mwen prale sou galeri telefòn mwen pou ke m kapab wè videyo sa. La, n ap fè yon ti gade videyo sa pou kap wè kòman li ye. N ap gade li. Nou wè videyo sa. Se li menm ke m sot telechaje a. Men mwen, mwen pral montre w li sou galeri telefòn. Ok. Prale sou galeri telefòn mwen. Mentenan, sou galeri telefòn mwen, mwen pral montre w ke videyo ke nou sot telechaje a. Ann prale nan videyo. Ok, men videyo a. Èske nou wè? Se videyo sa ke mwen sot telechaje a. Nou wè kòman ke l fasil, nou kapab arive telechaje kèlkeswa videyo a ke nou wè moun mete sou Facebook, nou kapab arive telechaje videyo sa, mete l sou galeri telefòn nou. E lè w fin telechaje aplikasyon an, ou genyen l sou telefòn ou, koulye a pou ke w kapab pran nenpòt videyo ke yon moun mete sou Facebook, dabò se sou aplikasyon w ap monte. Ou pa pral sou Facebook non, w ap monte sou aplikasyon an. Nou wè? Yon fwa ke w fin monte sou aplikasyon an, ebyen paj Facebook ou ap ouvri nòmalman. Nou wè la, mwen monte sou aplikasyon an, paj Facebook mwen monte e ouvri nòmalman. Ebyen se la ke mwen pral chwazi videyo ke m pral telechaje a. Pa egzanp, videyo sa, si m ap telechaje l, mwen klike sou li. E yon fwa ke m fin klike sou li, li pral di nou èske nou vle telechaje videyo a oubyen èske nou vle gade videyo a. Si telechaje, n ap klike sou telechaje epi n ap telechaje videyo a, mete sou galeri telefòn nou pou ke nou kab gade videyo a nenpòt lè ke nou vle, san ke nou pa bezwen entènèt. Se videyo sa ke nou te vin avèk pou ou. Nou espere ke videyo sa te itil ou anpil. E si videyo a itil ou, pataje l avèk yon lòt moun pou ke lòt moun yo kapab gen ti enfòmasyon sa a tou. Nou remèsye w anpil le fè ke ou te gade videyo a jiska lafen e w ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo. Tchao!